Rezon an, se paske m te twouve ke se Valmix e ki te nan nivo m alepòk. Alepòk. Sa k fè m te di sa, paske Valmix se yon nèg ki fò, Valmix konn jwe anpil, men m te toujou itilize sa Valmix pa itilize, sa ke l pa genyen, pou m te toujou kontrekare l. Pa t tèlman konn gen pwogram Tony Mix, Valmix, Valmix. Non, non. Te toujou gen konparezon. Valmix jwe la jodi an, li kraze la. Demen yo mete m la, m vin la, m kraze la. Men toujou, konparezon sa, se yon konparezon ki toujou ap fèt jodi a. Tony pi fò ke Valmix. Tony se mikwo l konnen. Tony se this, Tony se that. Men poukisa se Tony Mix ki toujou anlè depi alepòk? Kounye a m te vin twouve ke yo fè konparezon sa twòp. DJ Fanfan te rele m, li di m, men Fanfan toujou a Valmix li t ap mache. Misye di, bon, w ap pran pòz ou la, bagay sa, ou pa menm ka jwe a Valmix menm. M di, pandan w ap di m pa ka jwe a Valmix lan, chak jou m bat nou. Nou poko janm pase yon kote pou n fè plis moun pase m. Nou poko janm pase yon kote pou n kraze l pase m. Misye di, bon, twòp pawòl anpil. Ann fè yon Tony Mix Valmix. Èske w gen kran? M di misye, m pa gen pwoblèm non. Premye bagay pou konnen lè w ap fè yon Tony Mix Valmix, baryè pwogram nan e pou mwen pou l ye. Ba pou nou. Kòm se nou k ap bay son, m ap ba n 20% nan baryè a pou son. Epi nan 20% w ap tou peye Valmix. Misye di m, o sa k fè sa? M di misye paske nan moman se mwen l ye. E menm jan m te ka di w, ou rele Zafèm, epi pou di Zafèm fas avèk yon ti djaz, pa egzanp. Zafèm ap di w m pa gen pwoblèm non, but pòt pwogram nan e pou mwen pou l ye. Paske se mwen menm ki anlè. Epi misye di, a, oh, non, l pa bon konsa. Epi pale, nou negosye, nou negosye, m ba yo 30%, m pran 70% nan baryè a. Kounye a la, tout pèp la mobilize, yo pral wè kiyès ki pi fò, yo pral wè kiyès k ap bat. Konparezon sa pral tou fini la tou. Jou a. E te nan baz la. Gen moun ki, gen ansyen moun ki la, gen moun ki sou gwoup la, gen moun ki te la, tout moun konn sa k te pase. Kounye a la, lè yo mete tablo deyò, Tony Mix, face to face Valmix, nan baz la. Kounye a la menm, e piblisite ap fèt, pale anpil, vil la cho, vil la cho, pale anpil, Tony Valmix. Epi, Valmix, Valmix kòmanse jwe nan pwogram nan depi a 7 è, pa menm gen moun non. Ou tande? Valmix gen lè bliye bagay la se estrateji li ye. Jwe a enpòtan, men se yon kesyon de estrateji, man. Ou ka wè yon jwè fò sou teren, li pa janm fè yon gòl, man. Valmix kòmanse jwe pwogram nan depi a 7 è di swa. Moun kòmanse vini vè zòn 8, 9 è, bagay sa yo. But moun yo konnen mwen menm m ap vin nan pwogram nan vè zòn 10 è. Tout moun debake nan pwogram nan vè zòn 9 è. Pwogram nan full. Lè sa m t ap jwe Dèlma. M fin kraze Klaranama, m fin bat Wòdjè a sou Dèlma, tout kolonn parèy li yo. Kounye a la m desann, m di tout moun nèt n ap desann nan baz la. Epi lè m rive, Valmix ap demonte pwogram nan. Gade, m p ap ba w manti. Zanmi ap jwe, l ap jwe, l ap jwe. Moun ap danse, danse. Mwen menm, m annik poko antre nan pwogram nan, m kanpe deyò a, m gentan kontwole. Epi nan lè m rive pou m al jwe a, m t ap jwe vè zòn 10 è konsa. Epi m annik parèt nan lakou pwogram nan, epi m annik pran laptop mwen an, m leve l anlè. Ou konnen laptop mwen an nan do l, te gen yon foto, e foto pa m avèk yon logo Prestige, m kwè. Epi m leve laptop la anlè. M annik leve laptop la anlè sèlman. A, m p ap ba w manti, anndan kraze. Anndan kraze, m annik leve laptop la anlè. E kòmsi m ta, yo, moun yo tèlman trèt. Yo, moun yo trèt anpil, men. Valmix ap byen jwe anndan, byen jwe nòmal, wi. M leve laptop la anlè. Epi moun kòmanse rele, anmwey, Tony, Tony. Kounye a la, tout moun sou stage la sezi. Lè m gade m wè tout moun ap vire gade anba. Epi mwen menm m ta tout baz mwen, a tout klik mwen. Epi nou tout nèt nou moute stage la. Valmix ap jwe, moun, Valmix ap jwe, moun ap rele Tony, Tony, Tony. Bon, gen kèk nèg tou k ap di Valmix. Men majorite moun se Tony y ap rele. Kounye a la menm, m fin enstale aparèy mwen. Lè Valmix rive, li fin jwe. Kounye a la, Valmix te gen yon mayo blan sou li ki te gen yon ti tou. Alepòk, alepòk. Ou konprann? Epi lè misye anlè a, epi m fin konekte aparèy mwen, ou te la tou, epi m kanpe devan, epi lè misye fini, M di, mezanmi, bat bravo pou Valmix. De twa moun bat bravo. M di, wè, m pral bat ou a djòl mwen avan m bat ou a dwèt mwen. Chak mo m di anndan kaz, gon kote Roger rale zam wi. Roger di, ou fè nèg yo desann sou stage la. Roger rale zam, mete bas Valmix. E sa m ap gade Bimix dèyè a ti tèt li toujou. Kounye a la bwòdè, epi m kòmanse pale, m fin kraze anndan plat. Nan pale sèlman. Epi apre sa, m di, konsa k pase la, kounye a m pral jwe. Alepòk, Pòdiyòp t ap mache. Alepòk, Move, Ludacris. Alepòk, yo, m jwe yon sesyon hip, m te prepare tou. Paske m konn Valmix fò. M prepare yon sesyon anraje. M fin pale nòmal. M kraze anndan avèk hip hop. Lè m fin kraze anndan hip hop, apre sa, m pase, m tonbe nan dancehall. Epi m rantre nan rabòday e la zen pete a. Ah, monchè, tout moun nan kont a Valmix. Nèg yo di Valmix, oh wi, Tony ap pale, ou pa di anyen, ou met tèt ou atè. Valmix vire dèyè l al jwenn nèg li yo tèt atè, man. Misye soti nan pwogram nan l ale, man. But misye se yon DJ ke m respekte. Ou konprann? But jounen jodi a la, e m santi ke m pa gen konpetitè, m pa gen moun k ap beef mwen, m nan yon mond pou kont mwen, se youn nan bagay ki fè m mal, man. Kòmsi pa gon nèg la m ka di nan nivo m, ou konprann, m ka di ke m ka beef, but.